Bonjou, bonswa, sa pral depan de nan lè ke w ap gade videyo sa. Pa bliye ou sou chanèl Daphne. Jodi a mwen tounen avèk yon lòt videyo pou nou. Videyo jodi a ke mwen vin pale nou sou sèks avèk règ, èske li byen ou èske li pa byen. So, avan ke mwen rive pi lwen, m ap mande w pa bliye abòne avèk chanèl la epi pa bliye peze ti klòch la pou chak fwa ke m lage yon videyo. Istorikman, gen yon bagay kòmsi yo toujou ap fè yon fason ke pou nou wont de règ nou. Nou gen règ nou, yo fè nou wont de li. Lè nou gen règ nou, nou toujou wont di moun sa, nou toujou wont. Kounye a la, se nou ap viv nan yon moman pou nou mete wont sa yo yon kote. Paske règ pa yon bagay ki sal, règ pa yon bagay ki danjre. Se poutèt sa, sa tou rete kòm yon mit, men depi yon fi gen règ li, tout gason rete lwen l. Tout sa yo se yon mit, se fini, li lè pou bagay sa fini. Ou bezwen gen sèks lè w gen règ ou? Ou bezwen konn kijan pou pale sa ansanm avèk mennaj ou pou kapab gen sèks? Ou menm ki gason, ou bezwen fè sèks avèk mennaj ou, men ou pa konn kòman pou di l paske ou pran sa pou yon bagay ki sal, ou pran bagay sa pou yon bagay ki lèd, ebyen se fini. Daphne pral eksplike w kòman ou kapab fè sèks lè ou gen règ ou, kòman ou kapab fè l, kòman ou kapab jwi plezi a. Okontrè, sèks pa gen anyen ki sal ladan l, li pa gen anyen ki danjre, li pa gen anyen ki ka deranje pyès moun. Okontrè, li bon gras ansanm avèk sèks. Lè w fè sèks diran règ ou, li soulaje w de doulè manstriyèl. Lè w gen règ ou, toujou w ap gen doulè, li soulaje w de doulè sa. Epi lè fini, gras avèk yon òmòn ki rele oksitosin e endòfin, ki se de òmòn ki trè alye, yo soulaje w de doulè tou. Sa vle di ke li pa gen anyen ki. Dezi seksyèl ou ogmante avan e pandan jou règ ou. Yon fi ki toujou gen règ li, yon fi ki toujou gen règ li, li gen plis apeti seksyèl nan moman règ li. M pral eksplike w kòman pou pwofite sèks diran règ. Men, avan ke mwen rive pi lwen, ban m retire kèlke mit. Yo toujou di ou pa ka fè sèks pandan ou gen règ, li pa bon. Fo. Yo toujou di ou pa ka fè penetrasyon pandan ou gen règ. Se fo. Yo toujou di ou pa ka mastibe pandan ou gen règ. Se fo, se fo. Nan moman règ ou, ògazm yo pi difisil pou ou, li pi difisil pou satisfè yon fi, li pi difisil pou jwenn ògazm. Se fo. Nan moman règ, yo di fanm ki nan moman règ yo, yo pa vle fè sèks, paske yo pa gen sanzasyon pou yo fè sèks. Se fo. Okontrè, se nan moman règ, fi toujou plis sou sa. Se nan moman règ li toujou plis aktive. Li gen yon ògazm ki aktive nan moman règ. Se nan moman règ sa. Nan moman règ, yon fi pa ka ansent. Se fo, se fo, se fo. Paske ou pa konnen ki lè ou kapab ansent. Ou pa konnen ki nan ki moman ou kapab ansent. Pa bliye, spèmatozoyid lan kapab dire 48 è a 72 è anndan yon fi. Ou pa konn ki lè w ap ovile. Ou pa ka di konsa. Si ou fè sèks, amwenske se pa sèlman pou ansent. Ou konprann, se pa sèlman pou ansent. Gen maladi tou pou kapab evite. Si nan moman règ ou, ou bezwen ansent, ou te bezwen gen yon pitit, oke, ou ka fè sèks san prezèvatif. Men si w al fè sèks nan moman règ ou avèk yon mit pou di ke nan moman règ ou pa ka ansent, se fo, se fo, se fo. Ou ka ansent, paske ou pa ka detèmine ki lè ou kapab ansent. Se sa k fè gen anpil moun ki nan inyoran, gen anpil gason ki pa konn bagay sa a, yo fè sèks avèk yon fi nan moman ke li te gen règ, fi a ansent. Byen antandi, li trè ra. Li trè ra. Sou 100 pou 100, sa kapab rive 1, 2 pou 100. Li trè ra, men li pa enposib. Si ou menm ou se yon ka ki ra, ou pa konnen, ou pa janm konnen, lè w pa gen chans ou dòmi nan mitan, ou pa jwenn dra. Si ou menm ou se yon ka ki ra, ou fè sèks ansanm avèk mennaj ou, epi nèg la se yon moun ki inyoran, ki pa konnen podyab li, epi nan moman ou ansent, l ap di w ke pitit lan pa t pou li, paske lè l te fè sèks ansanm avè w, ke ou te gen règ ou. Wi, ou ka ansent pandan ke ou gen règ ou, paske ou pa kapab detèmine ki lè ou ka gen, ki lè ke w ap ovile. Ou pa kapab detèmine tan sa. Sa vle di, wi, ou ka ansent pandan ou gen règ ou, sof ke li ra. Men, toujou itilize prezèvatif pou evite maladi, tou sa yo. Ok, Benefis ki genyen lè w fè sèks pandan ke w gen règ ou, li redui jou règ ou. Si règ ou t ap dire anpil jou, si w fè sèks, li kapab redui jou sa yo, tou sa. Epi lè fini, ou gen yon ògaz ki pi aktive, ou plis aktive nan bagay sèks sa yo, tou sa. Epi lè fini, m te di nou sa deja, règ se yon librifyan ki natirèl li ye. Kounye a m pral esplike nou ki postè ke ou kapab pran lè ke ou ap fè sèks pandan ke ou gen règ ou. Kijan ou kapab kòman, kijan ou kapab fè l. Ok, m ap ban nou kèk konsèy kijan pou nou fè sèks avèk règ pou nou kapab byen pwofite moman an, byen jwi moman an. E pa bliye, pou w kapab jwi moman, pou w kapab pwofite moman an, fòk ou fè l san pè, san wont, ok? Fòk ou relax ou, relax ou pou w kapab byen jwi moman. Epi pa bliye tou, si gen lanmou ant nou toulède a, nou toulède ap pwofite moman. Epi pou kòmanse l, se yon meyè ide ou kòmanse pa yon douch, ou ale nan douch, ou al benyen, ou byen benyen nou toulède a, nou kòmanse depi nan douch, nou byen benyen pou jis relakse ou pou bliye tout bagay, epi nou kapab kòmanse li nan douch. Epi si w bezwen pase o li, pase sou kabann, ou kapab ouvè yon twal sou kabann nan oubyen yon sèvyèt pou kapab evite pou si kabann nan ta vle sal. Men pa bliye pandan w ap fè sèks lan, san an p ap koule. San an p ap koule pandan ke ou ap fè sèks lan. Epi evite penetrasyon ki twò fon, paske nan moman sèks, nan moman règ lan, fi a vin pi sansib. Tout sa k te ka fè l plezi avan ke li te gen règ, kounye a li deranje l. Pa bliye sa mesye. Epi, men ki postè ke nou kapab pran pandan ke nou gen règ nou. Ou kapab itilize postè fouchèt, oubyen ou kapab itilize postè Adan avèk Èv, paske postè sa yo pi rekòmande pandan ou gen règ. So, se te videyo sa ke mwen te pote pou nou. Ke si ou te renmen videyo a, pa bliye ba li yon like, epi pa bliye abòne avèk chanèl la, epi kòmante di m sa w renmen, epi si w te renmen l, jis pataje l ansanm avèk mennaj ou. Si w te konnen gen yon moun ki toujou pran règ, lè l gen règ, li toujou pè, li toujou wont, li toujou santi li raz, li pran l kòm yon bagay ki danjre, ki sal, jis pataje videyo sa ansanm avè l pou retire moun sa yo nan lit, nan mit moun akayak sa yo ki toujou konprann ke règ se yon bagay ki sal. Non. N ap viv nan 21èm syèk, se nan moman pou nou kite tout mit sa yo dèyè do nou. Ok! Se te zanmi nou Daphné, ke m renmen nou anpil.